kòman w ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Wi, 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 se kanaval, se kanaval li ye, kòm nou konnen deja, e Radio Fadel 96.3 FM Stereo. Nou konnen e ane sa, ane sa, e nou vle nou rantre nan kanaval la an granmoun, an granmoun nou rantre, e n ap siyone tout kote nan peyi la, peyi a, kote k ap fè kanaval, nou tout kote, mwen menm, nou tout, nou gen repòtè nan tout kwen peyi Dayiti, e Kay Bobo nan Latibonit, Twa Chemen, nou genyen Jeremi, nou genyen e Okap, nou genyen tout moun k ap tande la, nou salye yo, ou menm ki pa ka deplase lakay ou, ou kèlkeswa kote ou ye atravè lemond, quand on dit carnaval, ou wè yon moman de défoulement, de plaisir, de kè kontan. Ebyen, jan nou sot di an la, e Radio Fadel, li te la pandan 2 jou yo. Ebyen, jodi an se dènye jou, se dènye jou ekip lan mobilize on ne peut plus, ebyen, pou n kontinye fè w viv dènye jou gra jodi an ki se madi. Madi se kote e se ap, jan nou sot di an la, dènye jou gra, ebyen, ou menm ki se kanavalye, kanavalyè, mwen panse ke ou menm w ap enjoy ou. Wi, w ap enjoy ou e kote w ye a la, nan bann a pye, nan madigra, e nan cha, nan djaz, tout kote. Ebyen, isit nan Latiboliè, kote nou ye nan Twa Chemen, ebyen, ekip lan la, mwen menm, Lele, nou mobilize nan Twa Chemen Latiboliè antanke repòtè. Men dèfwa, nou vin bay yo kout men nan studio, paske nou konnen konfrè nou, Wedley, Wedley Eric Fleurio, misye ki vrèman, vrèman fatige, paske misye la, l ap fè yon travay enpeyab, enpekab, medam, mesye. Ebyen, le besoin se fait sentir. Ebyen, nou vin nan studio pou nou pote yon kout men avèk li, paske depi nou ka fè l, depi se ede n ap ede, se kout men n ap bay, depi nou ka fè l, n ap fè l, se volonte l ye, li pa lòt bagay. Alò, kite nou raple w, tèm kanaval la, ane sa a, o nivo nasyonal, se Ayiti devan, Ayiti devan. Men pou Latiboliè, tèm nan se Latiboliè n ap fè l yon lòt jan. Latiboliè n ap fè l yon lòt jan, ebyen, se tèm sa ki kenbe e pou kanaval la, Latiboliè Twa Chemen. Ebyen, jodi an te gen, se dènye jou an, kote nou te remake anpil, anpil, anpil bèl prestasyon nan 2 premye jou gra yo. Enben, jodi a ankò, jodi a ankò, ebyen, tout moun nèt, si n ka gade Twa Chemen, pa prèske gen moun, tout moun nèt ap desann Kat Chemen, Foukan, pou y al jwenn bann yo, Madigra, Bògò, Siko, Baka, e bann nan, pou moun yo al monte pou yo vin Twa Chemen, ki yo pral bay dènyè prestasyon yo aswè a. Dènyè prestasyon an vle di ke kiyès k ap ganye ane sa a nan gran konkou k ap fèt nan Twa Chemen nan okazyon kanaval 2026 la. Alò, tout ekip lan byen mobilize. Kite nou raple w tout gwoup ki te enskri oubyen ki te deja pèfòme nan 2 jou ki sot pase yo. Nou genyen Bakòp, ki se yon baka ki soti Bwaye. Nou gen Inosan, Inosan se yon madigra ki soti Ravin Deyake. Nou gen Zenit, Zenit se, nou ka di se yon siko, men ki vin transfòme tèt li an bann a pye pou sa nou wè l ap fè la, ki se Kayalyèt, ki soti Milè. Nou gen Chèlbè ki se yon baka ki soti Valè. Nou gen Mass Konpa, yon siko ki se pwopriyete Marie Lanose ki soti nan lakou Madè. Chen Wouj Madigra ki soti nan lakou Ravin Deyake. Demoli ki se yon lòt madigra ankò ki soti.